Bonjou bonswa la fami avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Nap kòmanse emisyon sila puiske gen 4 dosye nou pral pale de yo. Le dosye de nou ta kapab di liberasyon ansyen depite Arnel Belizaire ki li menm di se kidnape yo te kidnape li. Gen yon videyo ki sisite anpil emwa. Se yon videyo kote ke gen yon ajan imigrasyon ki li menm ap kouri dèyè yon Ayisyen epi l ba l yon kout wòch, Ayisyen an tonbe. Malgre sa, y ap matirize l. Barbecue, li menm tou, fè yon ti pale a Samuel. Men finalman, lojik Barbecue a, se, m ta kapab di, quand on est victime, on cherche à faire d'autres victimes, e se la a. E m ta kapab di, jan de e pawòl sa yo, jan de deklarasyon sa yo, se kòm des conseils prodigués à Samuel pou dir, mwen menm nan kisa m te pase, ou menm faites attention. E ekip Samuel la di, ebyen, on a bien compris Barbecue, mèsi kanmenm, menm si ou fè l nan yon lojik de dénonciation, men nou menm nou pran n pou yon konsèy e n ap pi pridan. Epi, n ap gen pou nou pale de arestasyon plizyè sitwayen yo konsidere kòm pwòch Viv Ansanm ki fè pati gang Vitelòm ak lòt gang ki ap bay pwoblèm dan la Repiblik. M espere n ap eseye kenbe, paske m pa ka di nou anfòm. Bagay yo pa bon ditou nan peyi Dayiti. Dabò, nan sa ki konsène arestasyon e liberasyon Arnel Belizaire, genyen konsène a ki di ke il a été kidnappé. Li di ke se kidnape yo te kidnape li. Ebyen, finalman li menm, li jwenn liberasyon puiske fanmi li, Arnel Belizaire gen fanmi. Fanmi ni bay yon sòm lajan, ebyen, yo libere l. Kiyès ki te kidnape Arnel Belizaire? Arnel fè kwè ke se leta ki te kidnape l, se fòs lòd yo ki te kidnape l. Men pa bliye enfòmasyon yo fè kwè ke gen yon ti dam ki konn ap vann kleren bò kote otèl Arnel la. Ebyen, ti dam sa yon bon maten, Arnel masakre l. Epi se lè sa a yo mete Arnel nan prizon, yo arete Arnel. Men sa pou Arnel konprann, pa gen nèg ki pi fò pase lajistis. Pa gen nèg ki pi fò pase fòs de lòd. Kèlkeswa nèg la ou kapab sibi on egzaksyon, yon bavure jidisyè. Anèl di li menm se kidnape yo te kidnape l. Depi ou fè menm lòbèy la, DP, yo kapab toujou arete w paske pa gen pèsòn ki odsi de lalwa. Tout nèg ou wè k ap feraye la yo, gon lè yo kapab retwouve yo nan yon sitiyasyon kote ke yo dè 4 miray. Yo kapab retwouve yo nan yon sitiyasyon kote ke se de pasan y ap di fin touye m. M sonje gen yon evènman an 2004. Rat pa kaka anraje ap bay pwoblèm. Epi lè blan yo, nèg minustah yo kòmanse ap fè bagay serye, gen yon lè gen youn ki rete a nenpòt 300 mèt, li bay youn yon bal. Nèg la kouri, li tonbe, li antre nan yon koridò. O bou de 15 minit, misye pa santi l byen menm. Chak moun k ap pase l ap di, zanmi fin touye m, fin touye m silvouplè. Èske w konprann? Donk sa vle di gen yon lè k ap rive. M santi se sa k ka pase nan peyi Dayiti. Nèg a zam nan men yo ka ap di, mezanmi m prè pou m met zam nan atè. Pèp la m mande nou padon paske batay nou t ap fè a, nou pa t konnen l. Paske bagay la l sanble a yon echèl. Anpil moun ap plenyen par le fait que a, mesye Viv Ansanm yo ta sanble gen yon moun k ap pale nan tèt yo, k ap di yo, nou pa ka fè sa, nou pa ka fè sa. A chak fwa yo anvi pran yon desizyon ki ale nan enterè pèp la, moun sa a ap di yo, fè agoch, fè adwat. O pwen ke gen anpil moun ki fè de kòmantè sou yon videyo m kwè Barbecue te fè. Sa pral gen 15 a 20 jou konsa wi. Kote l di mesye, twòp san koule nan peyi a. An nou fè lapè non. An nou antann nou. Sa se te yon bon deklarasyon wi. Wi, men èske l ka pase? Paske gon mèt, gon nèg k ap manipile, gon nèg se li menm ki a manèt la nan men l. Èske nou konprann? Jiskaprezan pèsòn moun pa ka konprann sa k ap pase nan peyi Dayiti a. Jiskaprezan anpil moun ap poze tèt yo kesyon pou yo di, poukisa pèp sa pa ka fè lapè ak tèt li? Kounye a pèp ayisyen, ban m di nou yon bagay. Èske nou wè videyo sa a? Videyo sa k ap pase Ayisyen an Repiblik Dominikèn, e sa se youn nan videyo ki parèt trè tris, ki ta dwe sisite anpil endinyasyon lakay tout Ayisyen, ni sa k ap viv an Repiblik Dominikèn, ni sa k ap viv nan peyi Dayiti. Te gen videyo kote ke ou wè gen yon dam, yo pran dam nan yo mete l deyò. Dam nan akouche, ebyen li mouri par la suite. Gon lòt videyo ankò m ap gade anndan yon kay, yon dam ki akouche, m kwè ti bebe a vivan, epi dam nan mouri paske li pa t ka jwenn swen. Sa yo se yon seri de videyo m ta kapab di ki montre tou senpleman ke les Haïtiens partout où ils sont, sont considérés comme des esclaves. Aussi simple que ça. Pèsòn ki pou pale pou nou. Pa gen pèsòn. Pandan Donald Trump ap ofri 1000 dola ak tout moun ki vle ale. Paske, pa bliye, lajan sa a, m ta kapab di se pou blaze moun ki ilegal lòt bò a, patikilyèman Ayisyen, pou fòse yo ale tou. Èske w konnen gen lòt nasyon ki nan peyi Lèzetazini, se figi yo Donald Trump ap achte pou yo kapab rete? Hum! Ayisyen, Ayiti, kisa nou fè n ap peye? Videyo sa a, ou menm ki wè l, sa w di tèt ou? Sa se pase an Repiblik Dominikèn. M p ap met yon ti kal ladan l paske m p ap al fè pwopagann pou modèl moun sa yo. Men ou menm ki wè videyo a ki poko wè l tou, nan kapab voye l ba ou. Ayisyen an, li pete kouri. Gen yon kabouyay, li pete kouri. Pandan l pete kouri, genyen yon ajan imigrasyon k ap kouri dèyè l, yon gwo boul wòch nan men l. Epi l pral rive yon kote, ajan ba l yon kout wòch nan tèt. Baw! Epi misye ap goumen, goumen, li pa kapab paske li pran kou a. Wòch, pa bliye wòch la lou. E li nan yon moman de kous. Epi wòch la frape l. M gen enpresyon kràn li souke. Donk videyo sa a montre aklè ke otorite dominikèn yo bay tout moun ki an Repiblik Dominikèn lòd pou yo touye Ayisyen. Pa gen pèsòn yo pral rann kont. Sa vle di Ayisyen mèt mouri nan peyi sa a san pwoblèm. Gen anpil Ayisyen, wè dènyeman la a sa k te pase nan Mirbalè. Gen nèg ki rele m ki di m, RL poukisa w pa vin Sendomeng? M di mwen sa. M sèmante sou vi m, m p ap met pye kote konsa. On sèl jan pou m ta retounen an Repiblik Dominikèn, pou m ta ale, pou m ta al fè on gade, m p ap rete non. Sèl si Abinader, li ta mande ekskiz pou sa l fè Ayisyen. Epi l di peyi l la ouvè kounye a pou tout Ayisyen, epi l ta mete viza a a 100 dola. Sèl sa. E ou wè, jou mwen menm si m ta chèf nan peyi sa a, m t ap refè peyi m. Kèlkeswa dominiken k ap antre nan peyi a w ap peye. Fòk ou gen viza. E gen anpil lòt nasyon ki pou ta antre nan peyi Dayiti, fòk ou gen viza. Men yon peyi se yon savann, tankou jan chèf gang yo konn di sa. Se savann Ayiti ye. Pa gen ankenn peyi, pa gen ankenn nasyon k ap antre nan peyi Dayiti la a non, pou l menm bay yon pyès non. Sèl peyi nan mond lan m kwè k konsa. Èske n konprann? Gade sa y ap fè Ayisyen. Antouka mwen m ap di Ayisyen ki lotbò yo kouraj. Paske nou menm malgre tout sa m di nou, nou pa deside vini. Nou vle rete nan peyi nou. E pa gen ankenn kondisyon ki reyini pou yo vini vre. Bon, èske m ka joure yo? Non. Kounye a la sa pou konprann. Babekyou, Jeff, Lanmò 100 jou, Leta ayisyen. Paske ou ta kapab di moun sa yo fè yon sèl. Paske e pèp la ki viktim. Se li ki pa koupab. Kounye a mesye dam. Nou pa janm gade videyo sa yo? Sa sa di nou? M kwè lòt jou la m te tande Krisla k t ap pale. Ou konn sa k fè m fè apèl sa a? Nou pa se a tèt nou n ap batay? Viv ansanm ap goumen ak kiyès? Ak pwòp Ayisyen parèy li. N ap goumen ak pwòp Ayisyen parèy nou. Epi kounye a, men nan kisa yon peyi tonbe. Men ni, men nan kisa yon peyi tonbe. Kounye a, pouki n pa pran konsyans pou Ayisyen ki Sendomeng? Paske, ou wè, si Ayiti bon, anpil Ayisyen ki yo menm nan Sendomeng ap tounen lakay yo. Wi, depi peyi a bon. Paske gen yon pakèt moun la ki Sendomeng, se moun m ta kapab di ki nan zòn ki nan men bandi yo, nan zòn ki tonbe anba men bandi yo, nan zòn bandi yo kraze brize. Kisa yo ka fè? Donk, yo vini, yo panse a lanmò. Ou konprann? E lè yo rete lòt bò a, m ta kapab di se katastwòf. Men sèl sa m konnen, Ayisyen, nou menm ki an Repiblik Dominikèn, si nou kwaze avèk imigrasyon, pa goumen, pa fè rèd. Kite yo arete nou, voye yo vini. Epi lè sa nou menm, n a va di bon, m ap vini nan peyi m, m ap refè vi m, kwakilanswa. N ap mande chak grenn moun ki s on enfliyansè sou rezo a, kèlkeswa kote a, Facebook, YouTube, TikTok, poukisa ou pa ta kapab pran yon minit nan sa w ap pwodui pou di yon ti bagay kanmenm pou peyi Dayiti? Se vre, entèveni pou pale de sitiyasyon peyi Dayiti se bagay ki trè difisil paske menm moun ki nan difikilte ansanm avè w lan, dèfwa ou konn gen yon pozisyon se menm li menm ki li menm ebyen ap kritike w, ap joure w. Men gen yon seri de videyo m ap gade, pa egzanp, videyo ki la pou pwovoke polemik, tankou yon ti videyo m tonbe sou li de Tony Mix pa rapò ak batay nèg Okap ak nèg Pòtoprens. Yon ti litij bagay pou fè nèg ri sou rezo a, men bagay la yon ti jan chavire. Epi m wè yon deklarasyon li fè, epi m di poukisa pandan l ap di sa, li pa ta kapab tou di tou, mezanmi bay peyi a yon chans, an nou fè yon bagay. Paske si tout nèg la ki sou TikTok, tout nèg ki sou Facebook, tout nèg ki sou YouTube, yo mete vwa yo ansanm pou yo di an nou fè yon bagay pou peyi a, bon, m panse peyi a t ap rale yon souf e gen nèg ki t ap pran konsyans. Paske m panse si nèg y ap bay yon mesaj, omwen ou kapab jwenn 1000 mesaj wi. Paske gen plizyè nèg ki sou rezo, nèg ki sou TikTok, nèg ki sou Facebook, nèg ki sou YouTube. Si yo mete vwa yo ansanm, ebyen ou ka jwenn dè milye de mesaj k al jwenn bandi yo, k al jwenn otorite yo, k al jwenn lapolis. Yon mannyè pou di kòman nou ta kapab refè peyi sa. Alò kite m di nou, genyen bouch pa gou ki kontinye antre Mirbalè, Laskawobas, Beladè. Genyen yon enfòmasyon ki vin jwenn mwen dan la sware. Enfòmasyon an di konsa, nèg yo koupe kouran. Pelig. Pelig se li menm ki bay kouran nan sèten komin nan plato a. Epi tou, li bay kouran nan Pòtoprens. Gen yon pati nan santral la ki alimante Pòtoprens. Gen anpil kote nan Pòtoprens ki fè nwa. Dènyeman la, m gen yon zanmi m ki al Pòtoprens, li di m, O, o! Pòtoprens frè m se anpil kouran ki genyen wi paske w konnen gen anpil zòn moun pa ret ladan l, donk ti kote moun rete yo, yo prèske bay kouran 24 sou 24. Epi nèg yo ba w yo moute, yo koupe kouran. Poukisa? Nèg yo di se pou leta vin retire leta parèy li yo nan Mibalè. Toutotan leta pa pran dispozisyon pou retire leta parèy li yo nan Mibalè, ebyen yo p ap jwenn kouran. Kounye a gen 2 paramèt mwen pral analize ansanm avèk nou. Ou wè sa k ap pase Mibalè a? Mibalè te tèlman nan plan bandi, kèlkeswa ti erè e bakòp feray, sosyete sivil, lòt moun ki se vwa otorize nan vil Mibalè te fè, yo t ap toujou fè pote boure sa a sou Mibalè. Sa se youn. O pwen ke te gen yon zafè al moute pou te kapab koupe kouran an. Si kouran an te koupe nan moman sa a, avan nèg yo te vin Mibalè, menm lè moun Mibalè, mesye yo ki nan gwoup rezistans patati patata, yo pa t mete barikad, ebyen nèg yo t ap toujou moute. Paske koupe kouran an, sa ta pral youn nan pwen dòg ki di nèg yo, ben ekoute, nou pral mete lòd nan dezòd paske nèg yo pa gen dwa fè sa, mete yon vil nan fè nwa akòz de revandikasyon pèsonèl. Se sa bandi yo te di. Men kòm yo jwenn, e m ta kapab di dosye barikad la, yo tou apiye sou li pou yo vin frape. Kounya la a, mesye yo ki al koupe kouran. Fò nèg yo di tèt yo tou, imedyatman ou koupe kouran an, Leta ap vini. A ben wi, di tèt ou ke dan lè pwochen jou, Leta kapab met pye l atè. E Leta e lè bandi zame. Kounye a, pa bliye gon batay ki ap fèt la a, batay yon mannyè pou tout nèg ki, m ta kapab di nan zòn lè w fin kite fè a cheval, pou kapab repouse otorite yo. Kòmsi se bandi yo ki nan vil lan la a tanzantan k al chache fè yon atak pou kapab repouse polisye yo pou fè yo ale pi lwen. E si yo reyisi nan, m ta kapab di demach sila a, li posib, tande byen wi, pou nèg yo ta kapab al moute Pelig, pran kontwòl santral la, kounye a se yo menm k ap deside ki kote pou yo bay kou a. N ap pale de mesye bandi ame yo. Donk jounen jodi a la, batay ap fèt, lè nèg yo, bakòp feray, lòt lòt, pran desizyon pou kapab koupe kouran aktyèlman la, Ench pa gen kouran, gen anpil lòt kote k pa gen kouran, ebyen s on mannyè pou ta kapab kontinye sa n ta kapab rele yon guerre d'usure. Men, èske finalite a se ap avantaj anpil moun ki nan blòk yo? Kounye a la premyè kestyon. Alò, se pa yon kestyon, se jis yon konsta. Nan moman n ap pale la, gen anpil moun Laskawobas ki kòmanse fè valiz yo. Moun sa yo di, ebyen, yo pa vle pou sitiyasyon k ap vini la a pran yo nan zòn Laskawobas. Men dabò, nou pral tande yon voice. Mwen salye tout moun Mibalè. Mwen salye tout moun Mibalè. E li prèske fè inè di maten, 14 me 2025 lan la, m ap pale la kounya la. Beladè antann yo avèk Laskawobas pou desann pou asasine nèg bakòp feray yo sou wout Devarie a. Aktyèlman la yon machin pral dekole sòti Beladè pou kounya la pou desann sou Devarie. N ap mande avèk nèg bakòp feray yo pridan, mete nou sou men nou, lanati mèt kafou, tout ginen, tout baka avè nou, viktwa ap pou nou. Nèg Beladè, Laskawobas fè yon resèt kòb pou yo kraze bakòp feray la sou nenpòt fòm, èvè jan pou w gen aksè Machin pase pa devarye, pase do mòn krèt brile pou pote ranfò, pou pote minisyon, pou pote bal zam bay Jeff Kanara ak Lanmò 100 jou. Mesaj konfime, sa k vle pran nan konsiderasyon, kòm nou toujou pa kwè, nou toujou pa vle konprann, nou toujou mal konprann, zafè bounda nou. Beladè avèk Laskòbas antann yo pou yo fon sèl avèk Jeff Kanaran, Lanmò 100 jou, pou dil yo pase sou wout la. Kòb bay pou sa. E nèg yo vle asasine Dinèl, aktyèlman la l prèske fè inè, on machin ap sot Beladè ap desann sou nou. Veye zo nou, pridan. Voice sa ou sot tande la a, kisa l di? Mesye Beladè yo, mesye Laskawobas, y ap planifye pou yo kapab al raboure nèg bakòp feray yo ki yo menm nan Laskawobas. Nou tande voice la. Nou tande kisa l di. Kounye a, ou oblije di tèt ou ke, bon, chak moun ap fè jimnastik pa yo. Men kounye a, pou w byen konprann la sitiyasyon, sa k ap fèt la la, se kòmsi m ta kapab di, bakòp feray la al fè yon pwovokasyon a distans ak mesye bandi yo pou ta kapab vin fè yon pile Laskawobas tou. Sa se youn. E imedyatman mesye bandi yo pile Laskawobas, èske pral gen yon konba kò a kò ki pral angaje paske te gen yon premye batay ki fèt Mibalè, bon, nèg oblije repliye, nou pa ka bay manti. Kounye a la, nèg yo ap pwovoke pou ke ta kapab gen yon batay ki al fèt o nivo de Laskawobas. Enpak dirèk, gen anpil moun ki te kouri Mibalè ki al Laskawobas. Aktyèlman, yo kòmanse ap ranje valiz yo paske le fèt ke Jeff a fè yn deklarasyon pou dire ke si yo pa mete nèg bakòp feray yo deyò nan Laskawobas, ebyen li menm l ap vin mete lòd. Men pa bliye, lè bandi a vin yon kote pou l mete lòd, daprè sa li di an, se moun nan popilasyon sivil lan k ap toujou viktim. Kounye a la, nou lage nan sa n ta kapab rele nan anachi total. Osi senp ke sa. Se anachi total. Èske n konprann? E sèl sa pou nèg yo konprann. Lè w nan yon batay, ou wè w pou kont ou, si w pa ka batay pou kont ou, bay vag. Repliye. Paske, e reyalite a li ekri nwa sur blan ke Mirbalè pou kont li. Men kòm Mirbalè pou kont li, gon bagay pou n te konprann tou, Mirbalè a ete livre. Lontan n te konn ap di aurait été livré, men Mirbalè a été livré. Èske moun Laskawobas, anpil nan yo ke nèg bakòp feray yo trete de gang, anpil nan moun Beladè, nèg Laskawobas, alò nèg bakòp feray yo trete de gangstè, ebyen, èske yo fon chwa pou yo viv, yo fon chwa pou yo fè kòb? Paske imedyatman yo de konivans avèk bandi ame yo, kounye a pap gen fiksasyon sou zòn yo. M pa mande ankenn zòn pou al mare sosis ou ak bandi. Men yo just fè yon chwa. Men pa bliye chwa sa li menm li kapab gen yon konsekans a l'avenir. Konsekans lan se ke menm lè bagay yo ta kapab bon, kapab toujou genyen yon ti bouch pa gou antre 3 komin sa yo. Mirbalè, Laskawobas e Beladè. Mirbalè t ap fè yon batay anti, menm lè gen anpil moun nan vil la la ki yo menm patisipe nan livre Mirbalè. Men ti gwoup ki ap batay la, ti gwoup ki kenbe dinite l pou t ap batay la, m ta kapab di li tèlman piti, li pa kab menm reve pwopòsyonèl avèk kantite nèg ki vin batay pou raboure pou pran vil la. Kounye a, quand on fait appel à lòt komin yo, lòt komin yo di, écoutez, nous ne sommes pas encore prêts. Epi se konsa, Mibalè li menm li pou kont li. Donk pou lenstan, anpil moun di, ben, pas la peine de provoquer. Èske nou konprann? E se konsa bagay yo ye wi la. Bagay yo rèd. Ou tande voice kote ke nèg yo ap desann pou y al raboure. Sa vle di, sa ka rive la nèg bakòp feray yo nan bon o a wi. Paske si nèg bandi yo ki nan vil Mibalè di y ap moute la pou y al mete prensip sou bakòp feray, epi Beladè ak Laskawobas, daprè sa voice lan di an, yo di y ap desann pou y al mete aktivite, ebyen, pral gen lòbèy. Semèn pase a, du 7 au 9 mai 2025, nou te resevwa vizit du président de la Banque Interaméricaine de Développement, BID, dans le Nord. Te genyen des délégations officielles composées de membres du gouvernement et des membres du Conseil présidentiel de transition ki te al resevwa l pou gade kòman nou kapab ranfòse koperasyon yo, kòman li kapab konstate li menm defi ke depatman Nò a, vil Okap pli presizeman ap fè fas ak yo, e kòman nou kapab rantre nan yon dinamik de reangajman de la BID pa rapò avèk depatman Nò a. Pou n gade kesyon sa a, nou pral genyen avèk nou le ministre de l'économie et des finances, Alfred Métellus, ki pral fè yon bilan de vizit sa a ke prezidan BID la te òganize dans le Nord. Nan semèn sa a, nou pral genyen komemorasyon fèt drapo, 18 me. Se la fête du drapeau et de l'université. Nou genyen 5 me ki sot pase a, 2 arete ki pibliye dans Le Moniteur. Premye arete a, se l'arrêté portant création de la commission présidentielle ad hoc dénommée Commission de lutte contre la violence non accidentelle dans le sport. Dezyèm arete a, se l'arrêté instituant le 15 juin, journée nationale de l'activité physique et du sport. 2 arete sa yo, préparatif pour la commémoration de la fête du drapeau et de l'université, nou pral genyen avèk nou minis jenès, spò avèk aksyon sivik lan, minis Linsara Octavius, ki pral genyen pou fè ti pale avèk nou de sa. Donk, dabò, m ap pase lapawòl avèk minis Alfred Métellus, ki par la suite ap sede lapawòl a minis Linsara Octavius. Mèsi bokou, sekretè Deta, e felisitasyon pou tout bon travay w ap reyalize jiskaprezan. Bonjou, medam, mesye lè jounalis. Kòm sekretè Deta, bonjou madam la minis. E kòm sekretè Deta t anonse l e kòm nou konnen tou, du 7 au 9 me, nou te resevwa vizit prezidan BID la. BID se Bank Entèamerikèn de Devlopman, se pi gwo patnè, pi gwo enstitisyon ki finanse pwojè de devlopman e sektè prive an Ayiti. BID se Bank Entèamerikèn de Devlopman, se yon bank de devlopman rejyonal ki entèveni sèlman nan Amerik Latin nan e nan Karayib la. BID se yon enstitisyon ki alwe, sètadi ki finanse an mwayèn 13 a 15 milya de dola pou yo finanse pwojè nan tout peyi Amerik Latin e Karayib la. Nou menm an Ayiti, chak ane, an mwayèn, nou resevwa 100 milyon dola de la BID kòm finansman pwojè. E nou konnen BID, Bank Entèamerikèn de Devlopman, se yon enstitisyon ki gen 66 an depi l kreye, e peyi ki te patisipe nan kreyasyon BID, ki pou te mete BID sou pye, Ayiti te ladan l. E si kounye a franse se yon lang ofisyèl nan anndan BID, BID gen 3 lang ofisyèl, li gen anglè, espanyòl, pòtigè e fransè. Donk, li gen 4 lang ofisyèl nan BID. Se reprezantan Ayiti a, il y a 66 ans, ki te enpoze le français kòm lang ofisyèl. Donk, e nou te resevwa prezidan BID la. Dènye fwa nou resevwa yon prezidan de yon gran enstitisyon entènasyonal, il y a 7, 8 ans. Donk, se te yon gwo evènman. Tout Kap Ayisyen te kanpe pou yo te resevwa prezidan BID la. N ap kòmanse pa felisite popilasyon an ki te patisipe aktivman nan evènman sa a. Le maire de la ville ki te al resevwa li e prezidan an, e tout moun ki gen biznis Okap, restoran, otèl, e te gen aktivite diran 3 a 4 jou sa a. E n ap voye yon gwo felisitasyon pou direktè depatmantal lapolis la, e Nò la, ki Sem Marseille, kòmandan Sem Marseille, e direktè depatmantal polis Nòdwès la, ki Jacques Antoine, ki te asire yon bòn kouvèti pandan prezidan BID la te la e tout lòt otorite yo. E m pa kache di nou, se yon leson ki t ap repete tèlman o nivo de la sekirite sa te byen òganize. Donk, kòm rezilta, nou konnen ke prezidan BID la te vini, Li te rankontre dabò avèk tout minis yo ki te deplase ale dan le Nò, e minis edikasyon, agrikilti, e minis finans, e minis di komès, minis de la kilti, minis planifikasyon e koperasyon ekstèn. Te gen ozanviwon 9 minis ki konsène pa finansman BID la. Donk ki te Okap, nou te premye rankont la, nou te fè l avèk prezidan, nou te fè yon sòt de revue de portefeuille. Kisa k ap mache, kisa ki p ap mache, e kòman, e gouvènman, e BID, ki mezi pou nou pran pou nou dinamize dekesman yo. Aprè sa, te gen yon grann rankont avèk le sektè prive, e kote l te rankontre non pa sèlman le secteur privé du Nord, e asosyasyon e chanm de komès nan lwès, nan sid te la, kounye a pou yo te poze pwoblematik kòman BID kab ogmante finansman o sektè prive. Pou nou, pou m di nou ke BID gen 2 fenèt, la fenèt piblik ki finance les projets dans le domaine de l'éducation, wout, sante, etc. Yo finanse jenès tou. E se pa sa. Donk, wout, edikasyon, e vin gon fenèt prive kote yo finanse antrepriz prive yo tou. Donk, te gen yon rankont, paske poukisa m ta renmen nou mete aksan sou finansman prive a, kriz n ap, kriz sekiritè, sante, e kontraksyon de lekonomi. E paske nou fè fas a prè de 6 an de kontraksyon de lekonomi. Depi ekonomi an pa kwak, se mwens anplwa k ap kreye. E si gen mwens anplwa k kreye, pral gen pwoblèm o sen de la fami. E nou konnen ke fami yo repoze sou jenn fanm a jenn gason. 60 pousan de la popilasyon a mwen de 30 an. Donk, ou genyen, se pa yon aza si ou wè gen yon manifestasyon, gen anpil jenn moun ladan l. Donk, ki moun ki pral kreye djòb, se sektè prive, e fòk gen finansman, fòk gen ide de pwojè. E nou te mete anpil aksan sou sa. Aprè rankont, e tip rankont sa yo, te gen vizit. Te gen vizit lopital Justinien, te gen vizit pou li wè eta lopital la, e gen angajman t pran, nou pral pale de sa. Te gen vizit pou l wè kòman lekòl yo ap fonksyone, paske BID finanse anpil sektè sosyal, e aprè sa, te gen vizit Codevi. Nou konnen gen 15 mil djòb aktyèlman ke Codevi jenere, e te gen randevou osi o nivo di pak endistriyèl Karakòl, ki ap travèse yon kriz. Pak Karakòl te gen 12 mil anplwa, kounye a genyen mwen de 3 mil anplwa. Donk se te youn nan gwo diskisyon an, kijan nou menm, gouvènman e BID pral met tèt yo ansanm pou nou fè tout anplwa sa yo retounen. Donk, aprè vizit la, bon, nou te rankontre avèk manm CPT yo te la pou degaje pèspektiv yo. Kòm rezilta, dabò, genyen BID angaje l pou li mete a la dispozisyon peyi a 243 milyon dola pou 2025, 2026, don 140 milyon dola deja angaje pou ane 2025 la. Dezyèmman, gen 125 milyon dola ke de yon finansman yon pwojè dlo e asenisman ki vize e founi dlo e asenisman a 130 mil fwaye. E pa 130 mil moun, nou konnen ke an mwayèn nan yon fwaye, nan yon fanmi gen omwen 5 moun. E anfen, kòm nou te pale de lopital Justinien, e te gen yon pwojè ki te evalye a 85 milyon dola pou pami aktivite yo se reyabilite lopital Justinien. Aprè vizit la oubyen pandan vizit la, yo pase l a 100 milyon dola pou yo envesti plis nan lopital Justinien. Donk, an gwo, se bilan, e se tout moun Okap te kontan. Sa k fè l pa t vin Pòtoprens oubyen ale ayè, sitou Pòtoprens, se akoz de la kriz sekiritè. Men, nou te toujou plis renmen ke li ale nan yon zòn tankou Okap Ayisyen ki chaje opòtinite dan le domèn agwo-endistriyèl, dan le domèn touristik, e li wè yo, e gen lòt pèspektiv e pou yo ranfòse e enfrastrikti e ayewopòtyè, ayewopò Okap la, yo te abòde l tou. Se yon rankont, se yon moman de refleksyon e se yon moman ki pèmèt li wè kòm moun k ap travay nan devlopman e kisa finansman BID la e ki enpak li. Pa gen anpil kote li kab ale andeyò d'Ayiti. Paske gen de seri de lòt peyi tankou Brezil, Chili, Ajantin, peyi sa yo an matyè de kondisyon de vi de la popilasyon avanse, men si l vin an Ayiti, l ap wè bezwen yo, l ap wè defi yo, e l ap wè pou ki rezon gouvènman ap fè pledwaye pou li genyen plis finansman, e lè sa a, nan 5 an, nan 10 an, e nou pral wè diferans ki genyen lè l vini an e nan 10 an. Mèsi bokou. Si nou gen kesyon, je suis disponible. Mèsi minis Metellus, mèsi sekretè d'Eta a la kominikasyon. E bonjou laprès pale, ekrit, televize e an liy. Mwen kontan la avèk nou maten an nan Mardi de la Nation pou nou pale de aktivite MJSAC ap fè nan kad 18 me ki ap vini la dimanch pwochen. Donk m doubleman kontan paske se bò kot minis finans lan m kanpe, donk ki pral pèmèt ke tout aktivite sa yo vrèman reyalize byen e pou ke peyi a vrèman byen selebre paske nou gen lontan ke dat memwa nou yo nou bezwen reoryante yo. Nou gen lontan ke de dat vrèman senbolik, de dat vrèman siyifikativ pou peyi a e ke nou bezwen fè de aksyon vrèman pozitiv ladan yo. Donk selebre bikolò lan nan peyi a sipoze yon moman vrèman de rekèyman, yon moman pou nou pran yon ti rekil sou tèt nou, pou nou di tèt nou men kote nou soti pou nou te vin ak drapo sa, nan tout pakou la a jodi a kisa nou fè anba drapo sa, e si gen fyète pou nou kontinye pote fyète, e si gen regrè pou nou kapab fon ti gade kisa ke nou regrèt pou nou korije, pou ke nou kapab toujou selebre drapo nou avèk anpil fyète. Alò tèm nou retni ane sa pou selebrasyon drapo a se yon sèl drapo, yon sèl pèp, yon sèl nasyon. Donk se yon fason pou nou fè yon apèl a linite, se yon fason tou pou nou di tout Ayisyen nou tout se yon sèl, peyi a se pou nou l ye, menm jan Ayisyen s on sèl drapo l genyen, Ayisyen tou s on sèl peyi a l genyen, nou s on sèl pèp, nou s on sèl nasyon. E kèlkeswa kote w rive, wè, an, menm jan w chante nan lim nasyonal ou, la tête altière, donk sa se Ayisyen. L'Haïtien ne baisse pas la tête. Lè Ayisyen ap pale, li kanpe dwat pou l pale. Donk se un petit peu tout ça, c'est une journée de célébration, une journée d'action civique et d'action physique aussi, parce que célébrer drapeau, envoi du drapeau, des parades, des défilés, des fanfares, tout sa rantre nan kad des actions civiques ke nou ap fè anndan jou selebrasyon bikolò la. Alò, mwen pa pral pale de, alò mwen pa pral ban nou yon pwotokòl, puiske se pa mwen menm vreman ki la pou bay pwotokòl lan, men mwen kapab ban nou an gwo kijan selebrasyon yo ap dewoule sou tout 10 depatman peyi a. E la ville Okap a été retenue comme ville de célébration officielle, mais parallèlement, il y aura des activités qui se feront à travers tous les 10 départements du pays. Donc, pour le Cap, m kwè n ap genyen Te Deum, answit n ap genyen seremoni ofisyèl lan k ap fèt sou podyòm nan. N ap genyen parad ofisyèl ki ap fèt, k ap retrase la couture du drapeau. Nou genyen tou defile des fanfares ki ap fèt. Donk, bon nonb aktivite sa yo, se sou lobedyans ministè jenès, espò ak aksyon sivik yo ye, e sou enstriksyon laprezidans e laprimati. Donk, e vil Okap, jan nou konnen l lan, se yon vil vrèman ki akeyan, se dezyèm vil peyi an. Donk, poukisa chwa selebrasyon an nan vil Okap e poukisa tou chwa selebre drapo a nan tout 10 depatman peyi a? Se jis pou nou kapab ensere yon espri de desantralizasyon nan tout aktivite ke nou ap fè pou ke les activités du gouvernement ne se centrent pas seulement sou Port-au-Prince ou dans l'Ouest, paske se pa sèlman Port-au-Prince ou dans l'Ouest ki genyen, se 10 depatman peyi a. Donk il faut quand même voir tout aktivite ke n ap fè, possibilité de décentraliser. Paralèlman, n ap genyen nan lòt depatman yo des activités récréatives k ap fèt tou. N ap genyen selebrasyon k ap fèt Arcahaie, parce que on ne peut pas parler de 18 mai sans parler de Arcahaie. Donk n ap gen bèl selebrasyon k ap fèt Arcahaie, n ap genyen defile tou k ap fèt Arcahaie, n ap gen plizyè chanpyona k ap fèt nan jou selebrasyon sa a. Nou gen anpil asosyasyon de jèn ke nou gentan an kontak avèk yo. Nou fè de distribisyon de materyèl tou, nou gentan fè distribisyon de materyèl sou Arcahaie. Donk nou pral fè yon gwo bèl, alò yon bèl vrèman seremoni nan dans la Grand'Anse tou. E n ap gade kijan nou kapab fè yon trè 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 bèl aktivite tou dans le sud. E paralèlman dans l'ouest, n ap genyen kous, m kwè avèk la fédération athlétisme. Epi n ap genyen des défilés fanfares, des majorettes, des corps d'honneur e au niveau de l'ouest avèk la direction départementale de l'ouest. E de l'Ouest. N ap genyen tou aktivite k ap fèt au parc sportif de Sainte-Thérèse. Donk se vrèman yon fèt ke alò Konsèy prezidansyèl tranzisyon an avèk tout gouvènman an ap fè anpil efò pou ke fèt sa selebre a lechèl nasyonal, pou ke se pa yon ti zòn ki ap selebre drapo a, men se pou tout kote nan peyi a ke drapo a ap selebre, paske drapo a se drapo tout Ayisyen. C'est un peu ça qu'il y a dans le menu de la célébration de la fête du drapeau du 18 mai. Et parallèlement, comme le secrétaire d'État l'avait annoncé tout à l'heure, nous avons deux arrêtés. Le premier créant la commission de lutte contre la violence non accidentelle dans le sport. Donc c'est une commission qui est créée pour, je dirais, collecter, analyser, proposer à l'exécutif des propositions de lutte contre la non-violence dans le sport. Récemment, nou te fè yon conférence de presse au local du MJSAC. Nou te pale an ti kras an laj sou pou ki rezon ki fè ke nou genyen yon komisyon konsa. Se paske nou gen anpil lit moral, lit fizik, lit sikolojik k ap fèt anndan spò a. Donk komisyon sa a li menm li monte. Donk se yon komisyon ki genyen yon manda de 6 mwa ki pral travay pou fè de pwopozisyon kijan nou kapab kontinye batay pou nou bese e jiska redui vyolans non aksidantèl k ap fèt anndan spò a. Paralèlman, nou genyen la journée nationale de l'activité physique et du sport, selebre le 15 juin. Donk se yon gwo travay ki fèt avèk vrèman toutes les fédérations, toutes les associations, avèk plizyè pourparlers ke nou genyen. Nou gade dat lan ansanm, nou fè le pour et le contre, epi nou di tèt nou si tout peyi gen yon jou yo selebre spò, tout peyi gen yon jou yo selebre lajenès, yo selebre volontarya, poukisa pa nou menm nou kapab gen jou pa nou pou nou selebre spò? Donk se vrèman avèk anpil fyète ke nou tout, mwen menm kòm minis de la jeunesse, sport et action civique, tous les collaborateurs ki patisipe nan pwojè sa, et particulièrement les fédérations, les associations, aussi la presse sportive ki pote yon gwo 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 touch pou ke nou te kapab reyalize 15 jen sa, ki pral kòmanse selebre cette année même à l'échelle nationale. Donk se yon ansanm d'activités ke nou pral fè pou nou kòmanse mete pratik de la célébration du 15 juin comme journée nationale des activités physiques et sport. Donc c'est un petit peu ça. Donc s'il y a des questions, je suis là. Merci beaucoup. Pase nan faz kesyon. Wi, ou mèt pase la pou pi fasil. Wi, kesyon w ap di a kiyès ou adrese l? Bonjou tout moun, mwen se Arnold Junior Pierre, m ap travay pou Radio Télé Galaxie. Kesyon m nan pou minis ekonomi ak finans lan. Donk, minis finans, nou konnen ke gen anpil enstitisyon nan peyi a ki te anba lavil la, asavwa Pòtoprens, ki delokalize. Bon, peyi a ta renmen konnen ki kantite kòb delokalizasyon sa yo koute trezò piblik. Epi, se de lajan ki te ka itil sante, edikasyon, epi sekirite. Mèsi. Wi. Je peux? Je peux répondre. Et merci beaucoup pour la question. E byen avan m reponn kesyon an, se pou nou pwofite okazyon an pou nou remèsye tout minis ki te fè deplasman ale Okap pou akeyi prezidan BID la e tout manm CPT yo tou, don le prezidan Fritz Jean. E osi, n ap remèsye prezidan BID la lefèt ke li te aksepte envitasyon nou. Se yon envitasyon ki te fèt a prezidan BID la depi fevriye 2025. Men, kòm nou konnen ajanda l chaje, li te aksepte vin o mwa de me. E w ap pale la, kesyon w nan pòte sou enpak yon kriz sekiritè la sou aktivite o centre ville. Nou wè, nou konnen ke dega yo imans, se pa sèlman popilasyon an deplase, tout zouti travay, materyèl de travay antrepriz yo te genyen nan centre ville la, tout kraze. E si m pran yon egzanp, Nouvelliste, menm dè machin denpresyon ke pèsòn moun pa ta imajine ke yo te kab deplase avèk bra dòm, e tout bagay sa yo disparèt. E kou yo imans. Gen yon evalyasyon ki te fèt, yo rele l yon evalyasyon rapid de la crise. E li te fèt o nivo de Lwès. Yo chache evalye enpak la sou tout sektè aktivite yo. E nou te bezwen prè de 1.3 milya de dola. Nou evalye bezwen yo e 2.3 milya dola pou nou envesti nan enfrastrikti e pou nou redinamize sektè prive a. Evalyasyon sa a te fèt sèlman sou Lwès, men nou konnen kriz la frape depatman Latibonit la tou. E se pa sèlman evalyasyon an ki enpòtan. Evalyasyon an kab fèt osi rapidman. Sa ki enpòtan, kòman on va faire une fois sekirite a sou kontwòl, e nou retabli sekirite a nan sant vil la, ki jan fè pou nou fè biznis sa yo retounen fonksyone. Se estrateji a nan bidjè rektifikatif 2024, 2025 la, gen pwovizyon, gen kredi pou nou ale an apui a ces entreprises qui ont été totalement dévastées, paske dèyè chak antrepriz, se yon grenn djòb nou wè ki enpòtan pou nou. Si nou gen yon grenn djòb, nou wè omwen 5 moun k ap manje. Dèyè, e nou menm sa nou dèyè, se arive e ranfòse peti e mwayèn antrepriz nou. Ou konprann? Konbyen peti e mwayèn antrepriz n ap chache fè pou yo kontinye bay djòb, e nou konnen gran tèm nan, paske lefèt ke djòb yo diminye, nou vin jwenn klas mwayèn nan ki, quel est le poids de la classe moyenne nan popilasyon an, e klas mwayèn nan, nou kab fè pati de klas mwayèn nan, se yon moun ki genyen chak jou ant 400 e 4000 dola ameriken. Se moun sa yo yo mete nan klas mwayèn. E nou konnen gen anpil nan moun sa yo ki t ap travay nan biznis sa yo, ki pèdi djòb yo e ki pèdi kay yo. Petèt se nan yon kan yo ye. Kijan nou pral fè pou nou sipòte moun sa yo pou yo retounen e gen aktivite nòmal pou yo sa a fè e fanmi yo viv? Se estrateji nou nan bidjè rektifikatif la. Gen yon minimòm de mwayen pou nou arive e fè djòb sa yo retounen e fè fanmi sa yo, e pou nou fè mete souri nan vizaj fanmi sa yo. Mèsi. Dezyèm kesyon, Radio Télé Ginen. Bonjou tout moun, mwen se Noxon Melias pou Radio Télé Ginen. Toudabò, m ap adrese m ansanm avèk minis ekonomi ak finans lan pou premyè kesyon an, piske m ap retounen avèk kesyon konfrè lan. Toudabò, wi, wi, n ap vin sou minis, n ap vin sou minis jenès, spò ak aksyon sivik la. Toudabò, n ap retounen avèk kesyon konfrè la ki pale de enstitisyon ki delokalize yo, konbyen kòb li koute trezò piblik lan. Nou ta renmen gon ide klè, ou ankò popilasyon ta renmen gon ide klè. E nou ta renmen konnen tou konbyen enstitisyon ki delokalize tou. Donk, sa se pou minis ekonomi ak finans lan. Pou minis jenès, spò ak aksyon sivik lan, nou tande avèk anpil atansyon tou tout aktivite ki prevwa pou selebrasyon fèt drapo a nan vil Kap Ayisyen e nan 10 depatman ou di. Pèmèt nou gon ide de, sètènman, nou gen deja reflechi sou bidjè a. Donk, pèmèt nou gon ide de konbyen kòb ki mobilize pou aktivite sa yo. Mèsi. Bon, e m te reponn kesyon, e nou konnen ke centre-ville la devaste nèt. Kounye a la menm se zòn rezidansyèl yo, Pakou, e ki menase, e Kanapevè ki menase. Donk, m ap redi l ankò, estrateji a, e gouvènman an mete anpil aksan pou l retabli sekirite a, e dezyèmman, se mete an plas tout sòt de mezi fiskal, sipò finansye a antrepriz yo pou yo rekòmanse travay e pou centre-ville la retounen e sa l te ye a. Nou menm e konsevwa yon pwojè kòman ede lè fanmi a reganye lè zòn dabitasyon. Kisa nou pral fè pou nou ede popilasyon an retounen Solino, retounen Kafou Fèy, eksetera. Gen gwo aktivite k ap fèt an se sans. Mèsi. Ok. Je remercie le journaliste de la radio Télé Guinée pour sa question. Alors, comme je disais, célébration 18 mai, fèt drapo a, se yon aktivite global li ye, se osi la fête, c'est la célébration aussi de l'université. Donk, n ap genyen ansanm d'activités. Donc, c'est vrai, le MJSAC, comme porteur des activités physiques et civiques, ap genyen ansanm d'activités pa l ladan l. Donk, ap genyen ansanm d'activités ki lye a célébration inivèsite yo. E ap genyen la cérémonie officielle. Donk, se un budget global ke se, ke minis finans lan plizoumwen ap gade pou l wè konbyen ke l ap mete sou li, paske jiskaprezan nou pa gen yon, konbyen? Ok. Donk, minis finans lan ap mete 300 a 400 milyon de goud sou selebrasyon du bicolore sou tout 10 depatman peyi a. Mèsi. Wi, mèsi. E si pa gen kesyon, m ap di jounalis yo mèsi. Sekretè Deta. Nou remèsye laprès ki te prezan avèk nou jodi a. Mèsi pou chak kesyon ke nou te poze, k ap pèmèt, ki te pèmèt tou ke minis ekonomi ak finans lan oubyen minis jenès, spò ak aksyon sivik la eklere bokou plis lantèn popilasyon an. Nou bay nou randevou pou madi pwochen. N ap gentan konnen kiyès n ap genyen kòm envite. Mèsi paske n ap rete konekte avèk Ministè Kilti avèk Kominikasyon. Mèsi paske n ap rete konekte avèk Primati pou pwochen randevou a. Mèsi e bòn joune. Et voilà, merci la famille, comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mwen di ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila, epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir que vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!